Chèf siprèm Legliz katolik la ki vini apre Sen Pyè, ki konsidere kòm youn nan fidèl e apot ki te akonpanye Jezi Kris pandan pakou li sou tè a, teknikman li pa gen yon pouvwa pou gouvène tout mond lan, nan sans politik e ekonomik. Se pa yon chèf deta nou kapab di ki la pou tout inivè, e l pa yon prezidan oubyen yon wa latè tou. Men atansyon, atansyon, atansyon poutèt kisa? Yon pap, li se youn nan moun ki pa yon politisyen ki gen plis pouvwa sou tè a, nan sans enfliyans sosyal, espirityèl, moral e diplomatik ke li genyen. Yon pap se youn nan moun ke anpil eta fè plis konfyans pou rezoud yon seri pwoblèm diplomatik. E pafwa, nou konn gen enpresyon ke pap la li ap gouvène sou tout mond lan. Se sa enpresyon an ye, men li limite anpil. Men, li gen anpil pouvwa zanmi m, li chaje ak pouvwa. Poukisa pap la gen anpil pouvwa nan mond lan? Se paske li genyen nan men li yon zouti ki se yon zouti dominasyon tou ki ap gouvène nan mond lan ki se relijyon. Legliz katolik ki gen anviwon 1,3 milya fidèl nan tout mond lan, lòske chèf espirityèl la deside, li kapab enfliyanse moun, li kapab enfliyanse konpòteman, li kapab enfliyanse pwendvi, fason ke moun yo konprann yon seri bagay, li kapab menm mobilize moun nan tout mond lan, li kapab enfliyanse anpil menm si legliz pa nan zafè politik. Men atansyon! Lòske legliz pa nan zafè politik la, genyen yon seri lit sosyal ke legliz katolik konn mennen ki kapab bay gwo pwoblèm avèk yon sistèm politik yon lòt peyi. Si yon gouvèneman ap maltrete yon pèp, ap mal dirije yon pèp oubyen etabli yon seri règ ki pa fè yo plezi ou ki pa fè sosyete a plezi, enfliyans yo sou sosyete sa kapab bay gwo pwoblèm politik e m kapab di menm gwo pwoblèm stabilite politik e sekirite nan peyi sila. Ann fon ti kout pye dan le pase. Istwa rakonte nou ke Jean Paul ii, li se youn nan moun ki te kontribiye pou kapab ranvèse le communisme en Europe de l'Est e nan peyi Lapolòy. Jean Paul ii, ki te fèt nan peyi Lapolòy, ki se te yon Polonè, dan lèzane 1970, 1980, Lapolòy li te sou kontwòl, nou kapab di, yon rejim kominis, URSS, Union République Socialiste Soviétique. Selon Pap Jean Paul ii, peyi a li t ap viv nan yon sitiyasyon ki enpe kritik. Te gen pè, te gen povrete, te gen anpil sansi, pa t gen twòp libète. A! Bagay sa yo pa t fè Jean Paul ii byen. Jean Paul ii se youn nan moun ki te deplase ale Lapolòy pou di avèk popilasyon li a, atansyon, N'ayez pas peur! L'homme ne peut pas être pleinement compris sans le Christ. Atansyon zanmi m, ou wè fraz sa ki kòde a, li pral baskile Lapolòy e baskile l'Europe de l'Est. E le communisme pral pran yon gwo kou. Pap la te vle di, Reveye nou. Nou pi fò ke jan nou menm nou kwè l la. Dignite imèn nou plen pwisans ke pè. Nou pa gen dwa pè pou n soulve, pou n di non, ke nou pa dakò. Tande ak wè se de. Pap Jean Paul ii deklennche yon revèy kolektif. Pèp la kòmanse chanje konsepsyon, chanje mantalite. Dan lèzane 1980 an Polòny, pral gen yon moman istorik pou moun yo ki apwofondi nan istwa, ki pral chanje istwa URSS tou. Se yon mouvman sendikal ki batize Solidarnosc. E se youn nan mouvman ki fè ke Lapolòny, jodi a tou l rete youn nan bèt nwa pou Larisi. Mouvman sila, ki se premye òganizasyon endepandant ki otorize nan yon blòk sovyetik, pral gen soutyen moral, espirityèl, e anpil kadino yo e diplomat patou nan mond lan ap sipòte mouvman paske anpil Polonè t ap viv avèk pè. Mouvman sa pral soulve anpil grèv. Rejim kòmanse efondre lantman, Lapolòny pran, anpil lòt peyi nan Ewòp de Lès pran, epi se konsa. Menm Gorbatchev, lidè sovyetik la rekonèt, san Jean Paul II, il n'y aurait pas eu de changement en Europe de l'Est. Menm Gorbatchev rekonèt san Jean Paul II, chèf siprèm legliz katolik lan, le communisme pa t ap tonbe e pa t ap gen chanjman ki fèt nan Ewòp de Lès la. Se pou mwen di w ke legliz katolik, lòske yon sitwayen vin pap, li chaje ak pouvwa nan men l. Gen anpil lòt sekrè ki kache anndan legliz katolik ke pap la pral genyen, se youn nan rezon ki fè l pa menm moun nan ankò tou. E sekrè sa yo, yo rete anndan legliz katolik. Menm jan tou pou konklav la, se yon ògani, alò, se yon reyinyon sekrè ki fèt, ki gen anpil rityèl ki akonpanye li, pa gen twòp moun tou ki gen twòp detay, paske tout moun ki patisipe anndan reyinyon sa, yo entèdi yo bay enfòmasyon e divilge sa ki pase anndan reyinyon sa. Pyès moun pa gen dwa sa. Paske legliz katolik chaje avèk anpil sekrè ki pa gen dwa janm devwale. Sekrè yo ki bon, sekrè yo tou ki petèt pa bon pou legliz la. Di m sa w panse, ou menm pa bò kote pa w, si enfòmasyon sa yo ke mwen te vle pataje ansanm avèk ou. Rete konekte n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti.